Bonjou, bonswa tout moun. Se Mimi avèk Yves, nou retounen pou ou ankò avèk yon lòt videyo. Kisa pou yo fè beb? E kòm nou konnen l deja, yo konnen e moun ki deja fanatik avèk nou, e nou di yo mèsi deja. E sa k premye fwa monte sou chanèl lan, e nou mande w pou kapab abòne avèk nou, e a chak fwa nou poste pou kapab retwouve notifikasyon e videyo nou toujou poste yo. So guys, jodi a nou pral fè yon ti, kijan m ta di sa, yon ti vwayaj. Men yon ti vwayaj ki pa tèlman lwen pou 2 jou, paske w konnen demen si Dye vle se fèt mwen. So nou pral pase yon ti tan. Men poukisa m ap plede di w bòn fèt, bòn fèt san fèt mwen? Paske w pa bliye. Non e pa sa, e pa sa. Non, ou konn kòman m t ap pran l si m te ou menm? Paske fèt la twò enpòtan, m pa ka ret tann li, ou konprann? Yèswa a minwi, a minwi wi babe, a minwi yèswa babe di happy birthday babe. I'm like no, e pa fèt mwen. Non, men ou genlè poko konprann toujou. Li di m sa yon jou davans. M pa ret tann pou l fèt la, li genlè di oh happy birthday. But Guys rete branche nou pral pase yon ti moman ou konnen fanatik nou nou ye depi Mimi avèk Yves pral yon kote fò nou pataje avè nou fò nou mennen nou avè nou nan anbyans la pa vre cheri? Enben sa li ye ou konprann e la ou pa ka di moun yo tripòt non yo pa tripòt e nou k vle pataje paske yon sèl bagay sa nou montre yo dwe viv li ou konprann e montre ou pa montre yo dwe viv li. E yeah, se yon plezi babe, ou konprann, e pou nou sòti, e pou fèt ou, ou konprann. Menm ke pou yon kote ki lwen nou prale, but se yon kote nou potko al deja. Nou poko al la, epi nou pral pran yon ti tan, relax. Yeah, de kote pa m se yon plezi, m santi m fyè de sa. Mwen menm jan tou cheri. So rete branche. Alright, so n ap gentan pou nou montre moun yo pi plis. Make sure w pataje, pou like, epi fò w abòne, paske si w pa abòne, nou gen n ap lage 2 videyo len dèyè lòt. So si w pa abòne, ou p ap ka wè lòt videyo. Epi make sure ou mete Ou peze ti klòch la. Lè w peze ti klòch la, chak lè nou poste, YouTube ap fè w konnen, l ap ba w notifikasyon ke nou poste pou toujou wè tout videyo nou. Paske si w pa peze klòch la, ou p ap konnen lè nou lage yon nouvo videyo. So, rete branche guys, nou pral pote bèl ti anbyans pou nou. Se koup prefere w la. Ou konnen sou YouTube, Mimi avèk Yves, se koup prefere w la. Wi cheri? Oh yeah. Koup prefere. E m ap di mèsi a tout moun e ki E nouvo abòne nou wi cheri, nou gon pil nouvo abòne wi. Mèsi anpil, anpil, anpil. Nou gon pakèt sipò, ou konprann? So, nou apresye sa anpil. Mwen renmen sa, e respè pou fanatik yo, ou konprann? Yes. Ou gade, m respekte sa, ou pataje, m respekte sa. E ou abòne tou, ou fon lòt abòne, m respekte sa. Anpil respè, love guys, appreciate it. Ok. So n ap fin lave machin nan. Paske nou pral kondi pou yon bon ti tan. Nou vle parèt fre. Guys, nou nan otèl la. Ok, sa se mwen menm. Nou limen limyè, nou ka wè. Ok. Hotel. Oh, we have the shower here. Ooh. Babe, vin gade shower. Shower nice, wi. Babe? What do you think? If we do a shower like this? Nice. Look at the shower. Yeah, babe. Ou renmen? Mwen ka fè yon shower like that. The inside. That's the shower. So, and here's me here with And here's me here. Here's me here. We have the bed, something simple. And here's the view. The view, the view, the view. So nou nan hotel la, guys. Oh, mwen retire, kenbe cheri. Mwen retire sa. Fè cho. Babe poko fè bab li, non. Li gen pou l al fè l. Si nou wè bab li, pa di, oh, bab li, li poko fè bab li. So, yeah. Ok? Boop, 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 boop. Guys, nou ti jan fatige. Nou pral fon ti nap. Right, babe? Nou pral fon ti nap. Nou pral fon ti dòmi. Yeah. Apre sa, lè nou leve pita, nou va chache yon bagay pou nou manje, nou pral pran lari pou nou wè sa k ap regle. Right, babe? Yeah. So, rete branche, rete branche. So guys, men otèl la. Sa se bar la, nou vin nan breakfast. Sa se kote ou ka jwe jwèt. Oh babe, fò nou vin jwe pool wi, talè. We can come play pool here. Yo gon pool table, si nou vle nou ka vin jwe. Sa ou ka chita la, relax ou. Li ap jwe pool talè, guys. So, m te just vle moutre nou otèl la. Gen lòt pati toujou, wi. Men, kounya mwen menm avèk babe nou pral manje breakfast. So, m te just vle montre nou. Ok, guys, n a wè pi talè n ap jwe. Pa vre, babe? Yes. Nou pral jwe. Babe fèk leve, nou grangou. Nou pral manje. But, n ap enjoy nou la. Rete branche pou pita, guys. Babe pral jwe pool. Gade si Mister Yves konn jwe. Bon. Te konn keyi mango. Li te konn keyi mango, guys. Oh, he got it. So guys, mwen avèk babe nou fin abiye. Nou pral fè yon ti dine. Ba wè, babe? Oh yeah. Nou pral soti. Wè nou nan glas la. Kòman w wè nou menm? Kijan w wè nou? Kijan w wè nou? Kijan w wè nou? Kijan w wè nou? Hey, wè nou. So nou pral soti guys, rete branche. So ou pa gen anyen pou di babe? E ou konn sa m renmen de koup sa? Se yon koup ki vrèman enteresan. Yeah. Oh man. Enteresan. Make sure guys ou pataje, abòne, ok? Sa se manje, manje Thai food, moun ki soti Thailand. Thailand yon peyi ki tou pre Chin. You know, prèske moun, menm moun, menm tip de moun tankou moun nan Chin yo. So, se tip de manje sa n ap manje aswè a. So, sa son diri ki gen chicken, li gen poul, li gen chevrèt, sa son chicken ki pike, sa pa pike li menm, sa son diri li ye tou wi, yon tip de diri. Sa se yon chevrèt fri, sa se yon bagay, m pa konn kijan yo di sa an kreyòl. So, nou òdè tout manje sa yo. Mwen m pap ka fin manje tout non. Nou òdè tout paske n ap mete anpe nan frijidè a. Ok. So guys, nou pral manje yon ti breakfast. Yo pa bay anpil breakfast la non, but se la nou pral manje yon ti breakfast tou piti. Nou te pot manje pa nou. Nou pral chofe manje nou pou nou manje. Lè n ap manje, n ap pale avè nou. Guys, bonjou tout moun. Babe ap di bonjou tou. Bonjou tout moun. Jodi a dènye jou nou te vin fè 2 jou soti. Nou pa t di egzak ki kote nou prale, but nou te fè yon ti soti kote te fèt mwen. Nou vin pase yon ti moman. Kounye a nou nan otèl la la, nou t achte manje yè swa, n ap fin manje l. Paske nou pa t vle al manje deyò, paske nou te gen rès manje. So nou pral pran wout la la. Nou te vle fèmen ti vlog la, e pa vre babe? Yeah, enben sa l ye, depi w ouvri vlog lan, so ou dwe fèmen l. Fò n fèmen l. So, e nou prè pou n kite la, ou konprann, avan n kite fò n manje. Fò nou manje. Ou konprann? So, e se te yon plezi tout moun. E kòm n ap toujou di l, yon fwa w branche sou chanèl sa, ou konn sa pou fè deja, si w poko fè pati fanmi an, se peze ti bouton abòne an, yon fwa w fin abòne otomatik. Nou gon bagay serye nou pral regle demen. So babe t ap fè bab li davans, nou deside pou nou fè l jodi a pito pou l ka pi fre paske nou pral fè foto. So si nou wè cheri m parèt a bab li konsa, nou konnen l toujou parèt fre paske l ap kite bab yo grandi, jodi a l pral fè yo. Kan nou rive Boston, babe pral fè bab li, epi li pral parèt yon bèl ti gason. Li te deja bèl deja, li pral vin pi bo. Pa vre?